Hey guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Se zanmi nou Willio Fan sou non Willio Casimir. Jodi a la, nou pote yon aktivite pou ou. Nou gen kèk jou, kèk jou nou pa janm fè l. Se yon kesyon de prank, nou pa fè sa kèk jou. Depi yon dènye prank, paske nou konnen mwen menm Alemon, nou gen, depi lontan nou te gen yon konba nou te konn ap fè. Men apre yon prank misye te fè sou mwen, apre sa, m te manke batay avè l, mwen pa t konn si se te vre. Fanmi nou rele nou, yo di nou yo pa dakò jwèt sa n ap fè a. Ok, nou vin kreye lòt aktivite sou chanèl la. Men aswè a la, m ap bay misye yon sipriz, mwen pote yon prank pou misye. Zanmi mwen yo, men prank m pral bay misye a. La, n ap gade pou nou wè. Sa se yon koulèv. Tout sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. Sa vle di ou konnen depi se koulèv, mwen menm mwen pa zanmi w. Men m konnen tout moun wè l. La, mwen pral nan kabann misye kouche a. M pral eskale l anba tèt misye. Men, n ap rete pasyante, n ap wè kòman kouzen an pral avè l. Zanmi mwen yo, nou wè kòman mwen enstale, byen enstale la. La m konnen, men, wè, wè. La mwen konnen, m pa ka pa pran misye la. Antouka zanmi mwen yo, rete ansanm avè m, depi misye antre, nou pral wè kòman sa pral pase. Pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon. Dakò, dakò. Wi. Ebyen dakò. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mwen ta deyò la mwen gaye. Lè m kouche leswa mwen yon fredi nan pye m frèt. Mwen gen chosèt m met dòmi. Tout sa k ta bon pou nèg la e mwayen pou te genyen. Lè rezantan ou di m chak 1 an oubyen chak 8 mwa w ap desann Ayiti wi baz. Desann Ayiti a menm fasil. Gayèt men ou fò tande sa m di avan patwon. Gen mwayen pou te genyen. Bon fout non peyi strès nan mouda w. Se aranje pou n aranje nou. Sa k pi bèl, sa k pi bèl la. Sou moun pou wè Brezil kite chè a frèm kòman figi an Brezil pral te chè sou moun E mwen menm map gade mwen menm kounya la Sa ye la? Sa ye la? Gade yon bann nèg anraje mesye. Sa ye la? Sa l ye la menm? Pale non menn. Kite misye fin bwè dlo. Kite misye fin bwè dlo. M pa konnen non m wè misye ap. Pou misye, ban m pale. Ban m pale a misye. Ban m pale a misye. Ban m pale a misye. M ap leve tèt ou, leve tèt ou. Èske w raple pou koute fè sou mwen la? Ann pale. Zanmi mwen yo, n ap pale, m ap pale a misye. Leve tèt ou, frè. Èske w raple prank ou te fè sou mwen la lè w te di m te sak a kòb wa? Kò pouri. M pa janm kite kou pou nèg mwen menm. M ap pliyen w lontan sa. Ti kè sèvis la tonbe sou mwen. Tonbe, tonbe kisa? Tonbe kisa? Pa ke l p ap tonbe. Paske misye te manke touye m. Ou konplis wi. Mwen menm m pa konplis. Depi yo mande m m ap di yo. Ay! Ann fè ti pale, ann fè ti pale, ann fè ti pale. Sa w panse? Non, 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 pou nou fini, n ap fèmen kou de. Sèvitè, sa w panse de, sa w panse, sa w panse? Èske, kòman sa ye? Retire men w nan figi w, monchè. Kòman sa ye, kòman sa ye, kòman sa ye? Antouka, fanatik yo, misye pa ka pale. Non monchè, kè m pa ka sote, kè m pa ka sote. Fò misye pale, fò misye pale men. Fò misye pale frè m. Pa gen lanmò. Fò misye pale. N ap fèmen videyo a la, fò misye pale men. Hein? Antouka se nou, se nou k fè l. Ann ale, ann ale. Sa w panse de sa? Sa w panse de sa? Sa w panse de prank lan menn? Hein? Jiska mentnan la, videyo a pral fèmen wi menn. Videyo a pral fèmen, ann pale, ann pale frè m. Pale! Ou mèt pale, pale pou n fèmen videyo a menn. Pale, pale pou n fèmen videyo a. Antouka fanatik yo misye pap mouri. Ou konprann sa, ou konnen nou pa fè sa lontan, nou pa fè prank sa lontan. Nou te eseye prepare sa pou misye. Men antouka fanatik yo misye pa ka pale.